Èske ou konnen ke chak fwa ou mete telefòn ou an nan pòch ou, se yon danje li ye pou sante w? Èske ou konnen tou, chak fwa ou dòmi avèk telefòn pòtab ou a ansanm avèk ou, se yon danje li ye pou ou? Èske ou konnen gen yon ansanm aparèy ke n ap itilize lakay nou chak jou ki reprezante yon menas pou sante nou? Ebyen mwen pral aprann ou tout bagay sa yo kounye a nan videyo sa a. E m garanti w ke w p ap regrèt. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, non pa m se Abner Sergile, mwen se yon web developer, designer et créateur contenu. Si w se yon moun ki renmen konesans, ki renmen teknoloji, ou ta sipoze tou abone ak paj sa a pou w ka toujou jwenn videyo m yo chak fwa m pibliye. Si w ta renmen konn plis bagay de mwen, ou ka ale sou website mwen an, abnersergile.com. Sou website la, w ap jwenn fòmasyon gratis si w ta renmen demare yon karyè an liy. Jan m te di l deja talè a, lè yon gason toujou ap mete telefòn pòtab li a nan pòch li, gen risk pou l ta vin gen pwoblèm pou fè pitit. Menm jan an tou, lè yon moun toujou ap dòmi avèk telefòn pòtab li sou kabann li oubyen bò tèt li, li ekspoze tèt li a risk pou l ta vin fè kansè nan tèt. Prete m atansyon w, mwen pral eksplike w kòman sa kapab fè pwodui. Aparèy ki nan men w ke w ap gade videyo sa a siman konekte ak entènèt. E koneksyon sa a rive posib gras a dè zond elektwomanyetik ki pèmèt ke w kapab resevwa enfòmasyon e w kapab voye enfòmasyon ale tou. Malerezman, ond sa yo nou pa kapab pèsevwa yo avèk 5 sans ke nou genyen yo. Nou pa kapab ni wè yo, ni touche yo, ni santir yo. Sepandan, yo otou de nou chak jou. Se pa sèlman lè w konekte ak entènèt ke ond elektwomanyetik yo pataje. Lè w rele yon zanmi w dirèkteman, lè w pataje yon fichye avèk yon lòt aparèy via Bluetooth, se toujou ond elektwomanyetik yo ki pèmèt ke transfè done sa yo rive fèt. Yonn nan premye bagay pou note se ke gen 2 tip dond elektwomanyetik. Gen ond elektwomanyetik natirèl yo, epi gen ond elektwomanyetik imèn yo. Ond elektwomanyetik natirèl yo se ond ki nan anviwònman kote n ap viv la. E ond elektwomanyetik imèn yo se ond ke aparèy ki lakay nou yo ap pataje chak jou yo, tankou smart TV, microwave, telefòn pòtab ke n ap itilize a, òdinatè, woutè wifi ki lakay nou an, e tout lòt aparèy ki pataje enfòmasyon via Bluetooth, eksetera, tankou AirPod, kas Bluetooth, eksetera. Sa ki diferansye tout aparèy sa yo, se kantite osiyasyon oubyen frekans ke yo pataje pa segonn. Yo klase tout aparèy sa yo sou yon tablo ke yo rele spèk elektwomanyetik. Nan frekans ki pi ba yo, pou kòmanse de 10 kilohertz a 300 gigahertz, nou jwenn lèzond radyo. Se nan kategori sa a nou jwenn lè radyo tradisyonèl, televizyon ak telefòn mobil ke n ap itilize yo. Odela de 300 gigahertz, nou jwenn lalimyè vizib. Aprè sa, nou jwenn lè reyon X, ki se ond ke yo itilize pou yo kapab fè radyografi. E pou fini, nou jwenn lè reyon gama. Sa ki enpòtan pou w konnen se ke nou p ap ka konplètman evite pou n ekspoze avèk ond elektwomanyetik sa yo. Paske tout aparèy sa yo, nou itilize yo chak jou lakay nou. Epitou, yo pa reprezante yon menas dirèk pou kò nou, paske yo fè pati de aparèy a frekans fèb yo. Sepandan, sa ki vin poze pwoblèm kounye a pou sante nou, se paske nou ekspoze avèk yo de fason eksesiv. Pa egzanp, gen moun, menm lè yo pral dòmi, yo ale avèk telefòn nan nan kabann nan. Pire ankò, yo dòmi avèk telefòn nan nan men yo, oubyen yo mete telefòn nan bò tèt yo pandan tout nwit lan. Gen yon lòt gwoup moun menm ki gen dwa se laptòp yo, yo kite ouvri nan chanm y ap dòmi an pandan 6 a 8 èdtan. Donk, pandan tout tan sa a, aparèy sa yo ap resevwa e pwopaje onn elektwomanyetik, e yo menm yo ekspoze avèk tout onn sa yo. Donk, genyen OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, via yon enstans ki entegre l ki se CIRC, Centre International de Recherche sur le Cancer, enstans sa a ta pral fè yon etid sur l'interphone pandan plis de 10 an, kote ke yo ta pral egzamine plis de 10,000 ka, e yo te konkli an 2012 ke gen risk timè serebral ki egziste pa rapò avèk ond elektwomanyetik ke telefòn mobil ap emèt. Se poutèt sa, depi 2012, l'OMS ki se Òganizasyon Mondyal de la Sante, ta pral klase lèzond elektwomanyetik ke telefòn mobil yo ap emèt yo pami les causes oubyen les potentielles causes du cancer. Gen yon lòt gwoup chèchè nan Inivèsite Exeter an Angletè ki ta pral fè 10 etid sou anviwon 1492 echantiyon de spèm. E aprè etid sa yo, yo rive konkli ke ond elektwomanyetik yo afekte mobilite spèmatozoyid yo jiska 8 pousan. e afekte viyabilite yo oubyen dire de vi spèmatozoyid yo jiska 10 pousan. Sa vle di, gason ki toujou ap mete telefòn nan pòch, ki kreye on pwoksimite ant telefòn nan e aparèy jenital li, ekspoze tèt li a dè zonn elektwomanyetik ki kapab prejidis pou fètilite moun sa a. Se poutèt sa, aprè etid sa a, yo dekonseye pou gason mete telefòn nan pòch, pandan ke Wi-Fi konekte sou telefòn nan, oubyen entènèt 5G, 4G ouvri sou telefòn nan, Bluetooth ouvri sou telefòn nan. Depi lè sa a, genyen disponib sou mache a dè kalson anti-elektwomanyetik ki kapab pwoteje pati jenital gason an kont entènèt 4 e 5G, menm si telefòn li ta nan pòch li. Mwen wè kalson sa yo a dè pri egzajere sou dè sit tankou Amazon, men nou kapab jwenn yo sou lòt sit chinwa yo avèk pri ki pi abòdab. Se nan menm optik sa a tou, an 2015, gen 250 syantifik nan 42 peyi atravè lemond ki te siyen yon petisyon, kote ke yo te mande pou CDC, ki se Center for Disease Control and Prevention Ozetazini, pou ke yo te mande depateman sa a sispann vant AirPod ke Apple te apèn sòti alepòk. Bagay sa te fè yon pakèt tole nan medya Ozetazini. Aprè envestigasyon yo te mennen sou sa, yo te vin deklare ke yo pa jwenn evidans ke AirPod kapab bay moun kansè dirèkteman. Men tou yo pa nye ke si yon moun itilize l avèk eksè, sa kapab ogmante risk pou moun sa a vin fè kansè. Ok, kounya, bèl kesyon an, se kòman yon moun kapab evite viktim anba ond elektwomanyetik sa yo? Premyèman, fèmen telefòn pòtab ou chak fwa ou pral dòmi. Oubyen tou, ou kapab kite l nan yon lòt chanm. Si w ta bezwen l pou aktive alam, ou kapab mete l sou mod avyon pandan l rete bò kote w. Dezyèmman, dezaktive aplikasyon tankou Bluetooth, Find My iPhone, sistèm jewokalizasyon, GPS, eksetera. Twazyèmman, si nou se moun ki renmen pale nan telefòn anpil, ou kapab itilize oreyèt, odyofòn oubyen kas, nenpòt jan ou vle rele l la, lòske w ap gen jan de konvèsasyon sa yo ki kapab dire pou pi piti 30 minit. Lòt konsèy, pa kite yo enstale Wi-Fi oubyen Wi-Fi la nan chanm kote moun ap dòmi. Yon fason pou ke w ka evite tèt ou oubyen fanmiy ou ekspoze twòp avèk ond sa yo ke woutè a ap emèt. Mwen deside fè videyo sa yo sou teknoloji pou moun k ap swiv mwen yo. Paske m kwè teknoloji a pote anpil bagay ki pozitif nan lavi nou jodi a. Men menm jan an tou, mwen dwe pale de aspè negatif ke teknoloji a kapab gen sou nou. Se poutèt sa, mwen estime ke tèm sa a enpòtan tou pou m pale de li. Men tanpri, si w te aprann nan videyo sa a, si w estime ke videyo sa a ka pwoteje lavi lòt moun, tanpri, pataje videyo sa a pou plis moun ka jwenn chans tande enfòmasyon sa yo. Tchaw!